September we met, I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed. Bonjou, bonswa avèk tout abòne m yo. Jodi a se Muriel ki parèt lakay nou avèk yon lòt ti videyo. Jodi a m pral montre nou kòman nou ka prepare yon ti diri san sòs. Sa se tocineta li rele Sendomeng. Nou ka wè non an la, se tocineta. Ayiti n ap jwenn non an kòm bacon. Bacon n ap jwenn li nan tout makèt. Sa se bacon mwen, sa se yon ti kalalou. Sa se yon ti kawòt, yon ti tomat, mwen gentan rache yo, lave yo, rache yo. Sa se kreson, mwen gen yon ti piman, yon ti pwavron, yon ti zonyon, yon ti siv rache. Mwen gen yon ti fritid la, mwen pral konbine tout sa yo pou m prepare yon ti fritid. Ann ale ansanm avèk mwen, mwen pral mete an premye Map wè tocineta, bacon nan fin fri la, mwen mete pistron. Mwen mete pistron fri. Map ajoute fritri a. Map kite l fri byen fri. Pou diri m nan ka gen bon gou e bèl koulè. La m pral ajoute tout lòt engredyan yo youn apre lòt. M ajoute tomat mwen an. M ajoute kalalou a. Kawòt mwen. Ou ka remake engredyan m yo byen kuit, byen prepare. Kounye a mwen ka ajoute ten mwen avèk tout pèsi mwen. Epi pou m ka ajoute ti dlo. Anplis, mwen ka mete yon magi. So, sa pral depann de gou. Toujou sonje pou nou mete magi a, li ka gentan fonn. Kounye a m ap ajoute dlo. M ap ajoute dlo pou yon lit diri edmi. Dlo m nan li byen fin bouyi, mwen lave diri mwen, mwen pral ajoute l ladan l. Waw timoun, mwen garanti nou lè nou fin goute ti diri sa, nou pap mande lòt manje, se manje sa. M garanti nou, si w fin fè manje sa ba mesye a, waw! L ap ba w li 6 pou 6. E timoun yo, y ap pote yon bèl mwayèn nan kay la. Timoun, diri m nan li sanse li sèch. M pral mete ti zonyon m nan avèk pwawo rache a avèk pwavon an sou li, jis pou m ka toufe diri m nan kounya. M ap diminye volim nan. M pral diminye volim mwen pou m kite diri m byen prepare. Ya, pandansetan, diri m nan li menm, li fin prepare, mwen toufe diri m, mwen desann dife mwen, epi m pral enjoy mwen avèk yon ti chanpay, paske kè m kontan timoun, mwen pral manje yon bon ti diri aswè a. Waw, timoun, diri m nan li sanse kuit la. Men ni. Menm nan videyo a nou kapab remake sa. Diri an bèl. Li santi bon. Waw, m pral goute ansanm avèk nou. M ap pwofite di nou tou, nenpòt tip dekorasyon nou bezwen fè, pa neglije kontakte mwen nan nimewo 809 413 77 31. Men diri an timoun. M pral goute ansanm avèk nou. Waw! Diri a li pa ni gen twòp dlo, li pa ni twò grennen, ni twò pat dja, tou sa wè. Ou konnen si w pral manje yon ti diri san sòs, li pa ka twò grennen. Fò li lage kò li. Waw! Se koupe dwèt.